Ankò yon fwa, se yon privilèj pou nou rankontre ansanm avèk ou e pataje avèk ou pawòl Bondye. Nou ape kontinye avèk yon seri de mesaj ke nou kòmanse nan 2 Timote. E 2 Timote, se dezyèm lèt ke apot Pòl te voye bay pitit gason cheri li, Timote. E se dènye lèt ke apot Pòl ekri. Dènye pawòl ke apot Pòl ekri e ki rete pou nou, se li menm n ap etidye. M panse se yon lèt ki gen yon enpòtans ekstraòdinè pou tout moun ki se kretyen. E lè w konsidere, nan tout liv Pòl ekri yo, m kwè l ekri 13, e ladan yo, sa se dènye a. Donk, li enpòtan pou nou fè atansyon a sa ke li ap di. E nou sonje, nan kondisyon ke Pòl t ap ekri lèt sa a, nou sonje byen, li te nan prizon a Wòm, e se pa t prizon menm jan li te konn nan prizon anvan, an rezidans siveye. Fwa sa a, se te nan yon twou prizon an te ye, se anba a yo lage l. Depi w anba sa a la, se ou se yon moun ki kondane amò. Te gen yon anprè ki t ap dirije Wòm lè sa a, misye te pati dèyè kretyen yo, m te bay kèk rezon pou sa nan dènye mesaj la, tande, e li pran chèf yo, patikilyèman youn tankou Pòl, ki te youn nan lidè nan legliz nan peryòd sa a. Pòl arete, e Pòl mete an prizon, e l ap tann lanmò. E Pòl konnen ke l ap mouri. Alon benediksyon! Se yon benediksyon wi byeneme. Si w se youn k ap mache ak Kris epi Bondye fè w favè sa, l fè w konnen lè w pral mouri. Tout sa k pa t nan plas yo, ou gen chans pou mete yo nan plas yo. Tout sa w te gen pou fè ou pa t gentan fè, ou gen opòtinite pou fè yo. Apot Pòl pansan konnen ke l pral mouri, li bezwen garanti ke travay ke Bondye te konfye l la, l ap kite l an de bòn men. Li kòmanse travay avèk Timote. E sa fè l te kite l a Efèz, e l kontinye travay, e li te ba l yon misyon espesyal. Si w sonje byen, nan premye lèt la, Pòl te di Timote, M kite w nan legliz sa a pou ke w kapab kontinye travay la e anseye moun yo kouman moun dwe konpòte yo nan legliz Bondye a. Dezyèm lèt la, li tout osi enpòtan, sinon petèt m kapab menm di plis enpòtan. Li pa etonan pou nou reyalize ke Timote pa t yon nonm ki te fouge. Menm jan avèk Pòl, se pa youn ki te gon chalè sou li pou l kanpe pou l fè travay la, pou l kanpe devan kèlkeswa moun pou l defann lakoz de levanjil. Jan nou konprann Timote, se te yon nonm ki te yon ti jan timid. Se te youn ki te yon ti jan rezève. E Pòl, nan dezyèm lèt sa a, pral di Timote, ou konn sa k pase, Timi? Afè de timidite w la, mete l sou kote. Travay ki nan men w lan, timidite pa ka fè l. Ou pral genyen pou met gason sou ou pou fè travay ke Bondye konfye w la. E si w ap li tout lèt la nèt, se motivasyon, ankourajman ke apot la ap bay Timote pou ke li menm li kontinye kous ke apot Pòl te kòmanse nan etabli travay Bondye, nan patikilyèman nan zòn kote li te ye a. Lèt sa a se yon lèt ki trè pèsonèl. E gen de kote, Pòl ap pale avèk Timote, ou santi se yon papa k ap pale a pitit li. Dèfwa ou santi se yon lidè k ap pale avèk yon lòt lidè. Dèfwa, prèske alafen, ou santi se prèske de zanmi, youn ap pale avèk lòt. Trè pèsonèl. Lò menm ke li pèsonèl, li se yon ansyen k ap pale avèk yon jèn. Kote ke ansyen an konnen l pa la pou lontan, l ap prepare jèn nan pou vin kontinye travay la. E tou, mete l an gad ke travay la p ap fasil. Travay la p ap fasil. E Timote pral genyen bezwen konprann sa. De vèsè 6 nan chapit premye a, 2 Timote, jiska, m kapab di vèsè 18, se prèske menm tèm nan ki ap devlope la, ki se fè Timote reyalize nesesite pou l pran kouraj pou l fè travay ke Bondye konfye l la. Nou nan vèsè 6 jodi a, e nan vèsè 6 la, li di l konsa, m ap eseye parafraze li paske m pa ka jwenn kreyòl vrèman pou m di l nan jan l ekri a la. Li di, se poutèt sa, m ape fè w sonje pou ou reyaktive kado ke Bondye mete nan ou a lè m te enpoze lamen sou ou. Reyaktive, ajite, mete an mouvman kado ke Bondye te mete nan ou. Anvan nou al pi lwen, an nou di, an n konprann tèks la, li kòmanse nan vèsè 6 la, li di, pou rezon sa a. Anglè a di, therefore. Gon jan yo di li bò isit la, si se therefore, what is the there for? Therefore, pa konsekan, poutèt rezon sa a, ki rezon? Well, pou nou jwenn pou ki rezon li pral di l sa l pral di l la, ou gen pou w moute nan vèsè 5 la. Nan vèsè 5 la, li ba l rezon an, li di l yon bagay, lè l fin di l bagay la, li di poutèt sa. Poutèt sa, ki sa l te ye? M konn fwa w. Paske m te wè fwa granmè w e manman w. E ou gen menm fwa sa a. E m santi ke ou gen yon fwa ki djanm. Otreman di, m wè nan ou yon moun ki sove. M wè nan ou yon bon kretyen. M wè nan ou yon bon lidè. Li nan ou, li nan venn ou. Depi anvan, depi lè w te fèt, w ap aprann pawòl Bondye. E m te travay ansanm avèk ou, m wè w an fonksyon. Donk, mwen kapab di ke ou se yon bon sèvitè Bondye. Ou genyen nan ou sa yon sèvitè Bondye dwe genyen pou l fè travay Bondye. Pa konsekan, men, pou rezon sa a, pase m konn sa k nan ou, pase m konn ki moun ou ye, poutèt rezon sa a, tande byen, ouvri zòrèy ou, Timi, pou w tande byen sa m pral di w. Don ke Bondye mete nan ou a, kado espirityèl ke Bondye mete nan ou, ke m konnen ki nan ou a, pa kite l mouri. E si w se yon abitan nèg mòn menm jan avè m, ou ka konnen sa m pral di a la. Genyen lè w ap fè manje sou twa wòch dife, ey, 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 pale avè m wi. Epi ou gen bwa pa anba. Se bwa ki anba, se pa sa? Gon peryòd bwa a rive, se ti dizon dife a k rete. Oke? E si w pa gen alimèt pou al kòmanse yon dife tou nèf, ou fè pou pran yon ti fèy, yon evantay, kòman yo rele bagay konsa? Yon fèy palmis, yon fèy malanga pou kenbe nan men w pou ap vante l. Oubyen yon chapo pou ap vante l. Oubyen si w pa gen youn nan dokiman sa yo, ou itilize evantay Bondye ba ou a. Ah, nou gen Ayisyen isit la, gen Ayisyen, gen Ayisyen. Pou w pa kite dife a mouri. Dife a la. Dife a la. E se sa Pòl di Timote la. Soufle dife a. Pa kite l mouri. Pa kite dekourajman tiye dife k nan ou a. Pa kite sa moun ap di dekouraje w pou dife k nan ou a l mouri. Paske m konnen l la. M konnen l la. Li di, poutèt rezon sa a, m mande w, Timote, pou ou reyanime dife sa a ki nan ou a, chalè sa a, don sa a ke Bondye ba ou, ki mete nan ou a. Dezyèm bagay n ap konsidere, se ke Konprann byen, wi. Kado a, talan an, se kot Bondye l soti. Se Bondye ki bay li. E sa trè enpòtan pou nou konprann. Ke talan k lakay ou a, ke m konnen ki la a, se pa paske manman w avèk granmè w te anseye w byen. Se pa paske w konn pawòl Bondye byen, men se yon don ke Bondye te fè w. Ban m ouvri yon parantèz pou m di sa, tout moun ki aksepte Kris kòm Mèt ou e Sovè ou, le moman menm ke ou di wi, mwen aksepte Jezi Kris kòm Mèt mwen e kòm Sovè mwen, Bondye fè w yon don. Li fè w yon kado. Li ba ou, li ekipe w, otreman di. Li ekipe w pou w kapab taye banda, pou sa montre moun ki jan w se moun ki konnen, pou ke lè w parèt yon kote pou tout moun retire chapo devan w, epi pou gonfle lestomak ou pou di mwen menm wi jan. Nou tout konn se pa vre, se pa pou sa sa fèt. Bondye ekipe w pou fè travay li. Malerezman, lè yo ap prezante levanjil ba yon moun epi moun nan aksepte, yo pa di moun nan kondisyon yo. An plizyè fwa, sa k pase, se yo sèlman di moun nan ke vin jwenn Jezi epi tout bagay ap mache. Men yo pa raple moun, yo pa fè moun nan konprann ke otomatikman ke ou foure kò w nan bagay sa a, se nan lame Bondye w antre. Ou tounen otomatikman yon sòlda. E ou tounen yon travayè. E bon jan mo a, ou tounen yon esklav pou Bondye. Esklav pa gen volonte, esklav pa ka fè sa l vle, esklav sèlman ka fè sa mèt li mande l pou l fè. Donk, menm jan avèk Timote, tout kretyen, dèke w aksepte Kris, Bondye fè w kado sa a. Li ba ou de bagay ki pou pèmèt ke ou fè sa ke li bezwen pou fè a. Li otomatikman, se menm jan avèk kongrè, m kwè, e lè yon moun otomatikman antre nan kongrè, m swete m di sa yo byen, paske m pa t fè rechèch sou li, m sèlman ap di l konsa, e yo otomatikman, depi yo parèt, yo mete yo yon kote, yo gen yon gwoup, yon komite pou yo travay ladan l. Ou pa annik rete konsa w pou parèt, ou jis di m la tou. Gen plizyè komite, ou al fè pati de yon komite epi ou pral sèvi la. Enben, se menm jan avèk travay Bondye a tou. Otomatikman ke w antre, ou antre nan travay Bondye a, li gen yon kote ke l asiyen w pou w al travay ladan l. Gen yon travay ke w genyen pou w fè, li prepare w pou li, ke nou pral wè pi devan. Men sa m t ap di anvan, se ke sa ke Pòl di genyen nan kay Timote a, li vle Timote konprann ke sa se kado Bondye. Sa se sa Bondye te ba li, Bondye te mete l sou li, Bondye te ekipe l avèk li. E si se yon kado, ou pa t merite l. Ou pa t travay pou li. Ou pa gen anyen w te fè pou genyen l. Se sèlman sa l ye. Yon kado ki la pou yon rezon byen detèmine. Nan 1 Korentyen chapit 12, vèsè 7, li di konsa, Kounye a la, a chak grenn moun, Lespri Bondye a manifeste fason patikilyè nan moun sa a pou le byen de tout moun. Otreman di, lè ou aksepte Kris, Bondye mete nan ou yon bagay ki pou ke ou sipoze itilize pou byennèt patikilyèman legliz kote w ye a. Kretyen w ap boule avèk yo a. Kominote evanjelik ke w ap fonksyone avèk li a. Bondye mete l nan ou. E sa l mete a, tankou n sot di, se pa pou ou fè enpòtan, pran pòz enpòtan w. Se pa pou vin rive nan nivo pou w panse w endispansab. Nou gen anpil moun konsa anndan legliz ki panse ke yo endispansab. E bon, m ap kite. Babay. Se pa avè m w ap travay. Si se te avè m ou t ap travay, m te revoke w lontan deja. Lè m fin di sa yo, fò m retire suè nan figi m wi, paske konn figi a rive jis pa dèyè nèt, fò m pran l depi nan fontenn tèt mwen. W ap travay avè m. W ap travay avè Bondye. Nou konn ki valè moun ki anndan legliz ki panse yo endispansab. Fò w achte figi l, fò w bobo li, fò w pa pale menm yon ti jan avèk li, san se pa sa, l ap kite. Ebyen kite kite w. Kite kite w. Si se Bondye ki mete w la, ou p ap fè yon pa. Si se an misyon w ye, se Bondye, se moun Bondye w ye, se Bondye ki plase w nan legliz la, ou p ap fè yon pa. Men si w wè w te vle ale, sa vle di ou pa t, depi okòmansman, ou pa t janm avèk nou vre. Gen anpil ipokrit anndan legliz. Ou wè moun nan la, ou panse se moun nan avèk ou, moun nan ap bat bravo pou ou. Bon, chak fwa ou fin ba yon mesaj, yo di, ah monchè, oh monchè, bèl bagay, oh, oh, bèl, bèl pawòl, bèl pawòl. Epi aprè 2 jou, ou se moun ki pi move li pa t janm konnen. Donk, m pa bezwen w travay avè m. Travay a Bondye. Si a Bondye w ap travay, m garanti w, w ap wè bagay yo diferan. Si se Bondye ki fè depozit nan lavi w pou w travay pou li, se yon lòt bagay. Paske sou tout kretyen yo, tout moun ki kretyen genyen sa. Yo genyen depozit Bondye fè nan lavi yo pou sèvi Bondye, e se pa pou yo, pou yo fè chèlbè, men se pou kominote evanjelik la, se pou legliz la, se pou kò a li ye. E se sa k fè Pòl, ankò, li ekri nan Women chapit 12, li pale anpil de don, de don espirityèl nan chapit 12, men sa m vle gade ladan l, se vèsè 3, Women chapit 12, vèsè 3. Li di, pa lagras ke Bondye fè mwen, m ap pale avèk nou tout la, tande byen sa m ap di nou, pa panse twò wo de tèt ou, pa met tèt ou twò wo. Pa panse w twòp pase tout moun, paske se pa konsa bagay yo fèt. Se Bondye ki mete moun swivan sa Bondye vle pou moun nan fè. Se Bondye ki ba ou sa w gen bezwen an fonksyon de jan Bondye vle sèvi avèk ou. Men ou menm, lè w pran tèt ou, w mete w pi wo, se pa ak Bondye w ap travay. Se ak tèt ou w ap travay. Donk, Pòl di Timote, don sa a ki lakay ou a, se don ke Bondye te ba ou. Se bagay Bondye te mete nan ou, li ekipe w pou fè travay li. Pa kite l mouri. Pa kite dekourajman retire l. Itilize l. M p ap rete twòp, sa fè m sonje de parabòl e talan yo. E gen 3 gwoup de moun, oubyen 3 moun ke mèt la ki ta pral pati a, li te kite yon sak lajan nan men yo. Genyen, li bay 5 sak lajan, genyen li bay 2 sak lajan, gen youn li bay yon sèl. Sa k te gen 5 la, li fè l travay, li miltipliye l, li bay 10. Sa k te gen 2 a, li miltipliye l, li ba l 4. Sa k te gen yon sèl la, li di, ou konn sa k pase? M konnen w, ou se yon nonm ki rekòlte kote ou pa plante. Ou renmen pran bagay ke w pa vrèman travay di pou yo. Donk, m te pran sak lajan w lan, m te antere l yon kote. Men afè w. Lòt yo te pran l, yo te sèvi avèk li pou benefis mèt la. Men li menm, li pran sa mèt la te konfye l la, olye pou l itilize l pou l travay, pou l kapab donnen, li pran l, li antere l. E si w li pi ba, nan Matye 25, kote n ap li a la, si w desann pi ba nèt, w ap wè Mèt la rele mche ouvriye inikite, ouvriye parese. Paske mèt la, lè l konfye w talan an, posibilite a, don an, li ap atann pou ou itilize l pou li. Se pou ou itilize l pou byennèt lòt moun, men pou glwa mèt la. Se pou sa l te ba ou l, se pa pou ou l te bay li. E pi ba nan menm vèsè 6 la, Pòl ap pale, li di konsa ke kado sa a, li te aktive lè m te leve men sou ou e m te enpoze w lèmen. Now, pati sa a, ti bout pati sa a, gen plizyè jan mesye teyolojyen yo konsidere l. Gen moun ki wè ladan li, se lè Timote t ap òdone. Gen lòt moun ki pa wè sa, ki okontrè wè ke sa se te petèt lè Timote te konvèti, l te aksepte levanjil la, yo te priye sou li, yo te enpoze l lèmen. Sa m ka di nan sa, sè ke m vle konprann ke gen de posibilite la. Si se nan òdinasyon l pou yo te òdone l, paske li ta pral antre nan misyon avèk Pòl, li pral jwenn Pòl pou l al travay avèk Pòl, legliz te reyini epi yo priye sou li, yo enpoze l lèmen. Sa sèlman reyaktive bagay ki te nan li depi l fèt la. Yo la. Talan yo te toujou la. Don an te toujou la. Men lè ke kounye a, li vin pral antre an fonksyon, kounye a la, li reyaktive pa enpozisyon dè men. Sa m vle di, se pa lè, e pa paske yo te enpoze l lamen, mete men sou tèt li, ki fè ke li te genyen don an. Don an te la deja, paske kòm nou te di anvan, don an ou genyen li otomatikman ke w aksepte Kris. Men gen kèk moun, don an la, men l ret ap dòmi. Paske l pa itilize l. Donk, lòt fason nou konsidere tèks sa, se petèt ke se te yon moman konsa, kote ke Timote te reyaktive talan ke Bondye mete sou li pou l ale e kontinye fè travay ke Bondye rele l pou l fè a. Yon lòt bagay ki enpòtan pou nou mansyone, pou nou konprann tou, se ke kèlkeswa sa Bondye te met nan ou a, tankou m te di l deja, Bondye ap atann pou itilize l pou glwa non l. E si ou pa itilize talan Bondye mete nan ou a pou glwa non l, kesyon se, èske ou vrèman vo lapèn pou anndan legliz? Wi. Èske vrèman ou vo lapèn pou anndan legliz? Ou di w ap sèvi Bondye. Ò, sa Bondye mande pou w fè a, ou pa fè l. Èske vrèman w ap sèvi Bondye? Repons la nan men w. M gon jan m konn di l bò isit la. Si w sove, ou sove nèt. Se sa Bib la di. Sepandan, kòm yon moun ki sove, ou gon misyon a akonpli. Si w p ap akonpli misyon w lan, Bondye sèlman kapab di, monchè, m te rele w, m mete w, m anboche w, m mete w pou travay nan tèl depatman, ou p ap fè li, piske m te di w sove, ou sove nèt, vin jwenn papi. Se kounye a nèg pral vin met ajenou, mande pou yo priye pou li, fè jèn pou li, pou Bondye ba l yon dènye chans. Si w sove, ou sove pou sèvi. Bondye ekipe w pou sa, n ap pral wè sa pi devan. Pa gen parazit nan kò Kris la. E gon seri de pyebwa, gon seri de lyann, se sou pyebwa pou yo jwenn vi yo. Kèlkeswa kote l te ye a, l ap mache rale kò l pou l al moute sou pyebwa, paske se sou pyebwa pou l jwenn tout sa l gen bezwen. Men l p ap fè anyen an li menm pou kont li. Gen anpil konsa legliz. Yo pa isit la, yo pa vin nan legliz la, pa vin fatige w, pa vin gade okenn moun. Yo pa vin bò isit la. De moun ki vin legliz la, men se espektatè yo ye. Yo se espektatè. Yo la sèlman pou yo vin patisipe nan yon show. Chante a te mal chante, mizisyen an te mal jwe, sè sa a te mal gade m, frè sa a te mal pale, pastè a te mal preche. Enben, tout bagay san lè mal fini pou ou. Pa gen spektatè nan jwèt sa a. Pa gen moun ki vin gade moun k ap fè. Si w anndan yon legliz, ou p ap fè anyen, ou pa patisipe nan anyen, poze tèt ou kesyon, kisa Bondye voye w vin fè la? M pral onèt avèk ou, m ap onèt avèk ou. Si w wè se bò isit la ou pa kapab fè anyen an, ale kote w ka fè yon bagay la. Oh, pastè ap mete moun deyò legliz. Non, m p ap mete w deyò legliz. M di w ke Bondye fè yon depozit nan ou, li vle pou w itilize l. Si w nan yon kote epi w wè w p ap itilize sa Bondye mete nan ou a, e w fè anpil efò pou ke sa kapab fèt, al chèche yon lòt kote, petèt Bondye ap dirije w yon lòt kote pou w al fè l. E lè w rive, se pou w rive pou w al sèvi. Men pwoblèm ki genyen, se ke ou ka rive epi w jwenn ou kont, ou rann ou kont ke se menm sitiyasyon an. Paske pwoblèm nan, se devan yon miwa pou w jwenn li. Ou la avè m? Se devan yon miwa pou w jwenn pwoblèm nan. Sa se yon lòt domèn, m pa va antre twòp ladan l. Donk, ou la pou ou sèvi, e Bondye fè depozit nan ou, e l ap atann pou ke ou itilize l. Gen moun ki di, bon, m ta renmen sèvi, men m pa konn ki don Bondye ban mwen. Bon, gen legliz ki kwè nan sa yo fè yo rele yon envantè de don espirityèl. Mwen menm pèsonèlman, m pa tèlman kwè nan sa. Paske se psikoloji, se yon seri de bagay ke nèg la ka pran chans li epi l bon oubyen l ka rate l tou, l pa konnen vrèman. Meyè fason pou w konn ki bò Bondye vle w sèvi, se pou w sèvi. Sèvi! Jis mete tèt ou disponib pou le sèvis. Epi se pandan w ap fè yon seri de bagay, lòt moun ap di, ou konnen ou fè sa a byen. Ke menm pastè legliz la ap di, ou konnen, ou fè sa byen. Menm ou menm ou tou, lè w ap fè li, ou santi yon satisfaksyon paske ou santi travay la ap fèt byen. Ou kòmanse ap dekouvri kote Bondye vle w travay la. E ban m ouvri yon ti parantèz la pou m di, silvouplè, evite dezòd anndan legliz. Gen plizyè moun ki vin legliz la k pa rete. Y ale. Ou konn sa k fè yo pa ale? Yo ale paske sa yo te vle fè a, m pa kite yo fè l. Oh, Bondye di m se pou m fè kèlkeswa sa li ye a. Men, m pa kwè Bondye dezòd ase pou l ta pran m, li mete m kòm pastè legliz la, epi pou l gon bagay li ba w pou w fè, epi l pa di m sa. M pa wè l lakay ou. Ou vle sèvi kòm dyak? Men, m pa wè nan ou kalite yon dyak. Ou vle sèvi kòm monitè lekòl di dimanch? M pa wè nan ou kalite yon lekòl di dimanch anseyan. Li pa la. Dèfwa ou bezwen ap travay pou lidè legliz la wè kote ou vrèman ye a. E si ou respekte pawòl Bondye, travay Bondye byen ase, w ap di, oh, ok, ben, ban m eseye l. Paske ou te fè yon bagay nan yon lòt legliz, pa vle di lè ou vin nan yon legliz se sa pou w fè. Ban m ba w egzanp. M ap fè rat lapwann sou kibòd la la, m ap jwe yon ti mizik. Kounye a pou nou menm, se pi gwo mizisyen ki egziste. Se pa sa? Men gen legliz kote mizisyen ap jwe, mizik ap jwe. Menm pote yo pa ban m pote enstriman yo. M di, men nan legliz la, se mwen ki te konn jwe kibòd, se mwen ki te. Wi, ou te konn jwe kibòd nan legliz kote ou te ye a. Men bò isit la, lig la, ou te pi wo. Gen plis y ap atann. Donk, si w vle sèvi, se mete w, anplwaye w, mete w pou ke Bondye kapab sèvi avèk ou, kote l plase w la, nan nivo l vle sèvi avèk ou a, paske gen yon pastè legliz la pou kite pastè a kounye a dirije w pou travay anba direksyon pastè a. Ou pa ka vle fè sa w vle. Ou pa ka vle fè sa w vle. Donk, si se vle w, si se sa w vle w ap fè, se pa pou Bondye w ap travay, se pou pwòp tèt ou w ap travay. M konnen nou t ap renmen tande pawòl sa yo. Donk, Pòl di, M te temwen de onksyon Lespri Bondye nan ou, lè m te leve men sou ou, m te priye avèk ou. M konnen bagay sa yo, yo lakay ou, m konnen w sove. Sèl sa m bezwen, se pou w pa kite yo pou e gate nan men w. Pa kite don an mouri. Pa kite don an mouri. Konbyen nan nou ki genyen don? Genyen travay Bondye konfye nou, epi ki ap peri nan men nou. Met tèt m atè pou moun pa di lòt ap di sa w te gade m. Konbyen nan nou ki anndan legliz, ke se isit la, ke se yon lòt kote, epi w rive w vin chita w ap gade moun k ap fè? Tout pastè konn prensip sa. Gen yon 80 20 nan tout legliz. 80 20. 20 an se 20 pousan moun legliz la k ap fè 80 pousan travay anndan legliz la. Kot lòt 80 pousan an? Yo gen eskiz ki fè yo pa travay. Bondye sove mwen, Bondye sove ou, li anboche m, li anboche w nan travay li. E si vrèman nou sove, nou sipoze travay. Paske nou sove pou nou travay. Amèn. Nou sove pou nou sèvi. E Bondye pa sèlman mande w pou w vin travay, tèks la kontinye pi ba nan vèsè 7 la, li di Timote, rezon ki fè m di w piga w kite flam ki nan ou a mouri, pou w soufle l, kite l vivan, se paske Bondye pa t ba nou yon espri de pè, yon espri de timidite, men l ba nou yon espri ki gen pwisans, yon espri lanmou, e yon espri ki pou pèmèt ke w kapab kontwole tèt ou nan kèlkeswa sitiyasyon an. Se pa yon espri de pè. Gen anpil moun ki ta renmen travay anndan legliz, men yo pè sa moun ap di. Petèt yo pè paske yo te fè yon move eksperyans anvan. Yo te fè yon move eksperyans avèk legliz, yo te fè yon move eksperyans avèk yon moun, epi yo pè. Epi yo kite pè sa a paralize yo e yo bliye ke yo p ap travay ak moun nan, se ak Bondye y ap travay. E si Bondye vin mete w nan yon sitiyasyon, kèlkeswa kote legliz la, m pa bezwen konn ki legliz li ye, kèlkeswa legliz la ou parèt ladann nan, ou se yon kretyen, gon travay Bondye vle w fè la. Petèt sa w pral gen bezwen pou di Seyè a, kisa w vle m fè? Dirije m pou ke m kapab fè sa ke ou menm ou genyen plan pou mwen pou m fè a. Lapè se pi gwo ènmi kretyen. Li paralize w, li paralize w nan tout domèn. Ou pa kapab fè anyen paske ou pè. Oubyen men si w nan menm pozisyon avèk Timote, ou timid. Pòl di, si w wè w gen espri de timidite, si w wè w gen yon espri de pè ki ap paralize w, espri sa a, li pa soti nan Bondye. Paske se pa espri sa a ke Bondye bay. Bondye, lespri ke Bondye bay la, se yon lespri ki ba w pwisans. Li ba w pwisans. Nou sonje, Pòl, pa Pòl, Pyè. Yè, lè y ap entèwoje Jezi Kris, Pòl te renye Jezi Kris. M di Pòl, mèsi. Pyè, Pyè te renye Jezi Kris. Li renye Jezi Kris. Li di, bon, mwen menm, m pa janm nèg sa. Mwen menm. Li bliye. Li bliye. Sepandan, e pa Pyè sa nou pral jwenn le jour de la Pentecôte. Lè Lespri Bondye desann sou Pyè, epi mete Lespri Bondye, Akt premye vèsè 8, paske Jezi Kris te di yo sa wi, nan Akt premye vèsè 8, li di konsa ke w ap pa deplase non, poko kouri al antre nan travay, ou bezwen pwisans. Men lè pwisans la vini, lè sa m ap voye a vini, Akt premye vèsè 8, w ap resevwa yon pwisans lè Lesentespri vin sou ou. Lè sa a, w ap kapab sèvi m temwen tout kote. W ap kapab travay pou mwen tout kote, paske lè sa a, ou genyen Lespri Bondye ki ba w pwisans ke w gen bezwen an. Donk, Pòl di Timote, Lespri Bondye ba nou an, se yon lespri ki bay pwisans. Otreman di, fòs ke m genyen an pa sifizan. Fòs entèlektyèl mwen pa sifizan. Fòs fizik mwen pa sifizan. Fòs ki pou ede m travay pou Bondye a, se sèlman de Bondye pou l sòti. Se sèlman Lesentespri nan lavi m ki ap ban mwen fòs, kouraj pou m di sa m gen pou m di, menm lè ke m konnen sa ka koute m lavi m. E nou wè, se te egzakteman sa ki te pase avèk Pyè. Lè Pyè fin, Lespri Bondye vin desann sou li kounye a la, ki moun ki ka anpeche m pale? Ki moun ki ka anpeche m anseye le non de Kris? Okenn moun. Okenn moun. Donk, Lespri Bondye met nan nou an, se yon lespri ki ba nou fòs, pwisans pou n travay. Pwisans sa a, li pi fò pase sa ki nan monn lan. Pwisans sa a, se li menm ki pou pèmèt ke nou ka goumen kont peche. Avèk pwisans sa a, nou ka goumen kont lapè, kont la timidite, kont sa moun pral di. Lè w gen pwisans sa a, e ou konnen se ak Bondye w ap travay, sa pa deranje w, ou kapab kontinye fè travay Bondye a. Men pwoblèm nou se ke nou, an majorite, nou pa reyalize ki pwisans nou genyen. Nou konn di sa, e si bèf te konn pwisans li genyen, de gwo kòn li genyen yo, sa gwo kòn sa yo kapab fè, li pa t ap kite ti machin ap mennen li a yon ti bout kòd. Konn wè yon gwo bèf ki lajan yon kay, epi gen yon timoun ki kenbe yon ti bout fil nan kou bèf la. Fò m ta pale avèk bèf sa yo pou yo konprann yon seri de bagay. M ta di bèf la, ou pa konn ki pwisans ou genyen la. Bon, ou pa menm bezwen itilize kòn nan, non. Annik fè yon ti souke kou w sèlman, epi ti machin ap vole l ale wi. Se pa kondisyon non. Nou gen pwisans la, men nou pa reyalize l. Nou pa konn fòs nou. Se moun ki pa anndan legliz, ou sikanzo, ougan, malfèktè ki pou di w ki pwisans ou gen. Pase yo wè l, yo fè eksperyans li, yo konnen sa k nan ou a, ki fòs li genyen. E Pòl pale nan Efezyen chapit premye vèsè 18, l ap pale de pwisans sa a, si nou te konnen sa ki nan nou an, si w kontinye jiska vèsè 20, li di pwisans ki nan ou a, se avèk menm pwisans sa a Bondye te resisite Jezi Kris dè mò. Wou! Ou vle di m gen pwisans sa a sou mwen? Pwisans ke Bondye te egziste, itilize pou leve Jezi Kris nan lanmò, m gen menm pwisans sa a nan lavi m. Kisa k pou panike m? Kisa k pou fè m pè? Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Si sa Bondye m ap travay, si se nan travay Bondye m ye, kisa pou m pè ki pou paralize m nan nivo ke m pa kapab fè travay Bondye? Non sèlman pwisans, men li di, li ba w lanmou tou. M ap koupe kout met nan makout. Li di l ba w lanmou. Pwisans sa a, I mean, lespri sa a, lespri Bondye bay la, li non sèlman ba w pwisans, men l ba w lanmou tou. Labib di nou ke lè yon moun aksepte Kris, lanmou pa Bondye a vin etabli nan kè w. Ou konn sa sa vle di nan nivo travay? Li vle di ke bon, ou wè moun jan Bondye wè yo. Ou renmen yo, ou renmen nanm yo, menm jan Bondye renmen nanm yo. Bondye pa t pè pou l te sakrifye yon sèl pitit li a pou yo ba yo lavi, kounye a se ou menm li pral itilize pou ou vin travay pou ede travay sa a fèt. E nan 1 Jan chapitre 2 vèsè, chapitre 3 vèsè 16, li di konsa ke, bon, Jezi Kris te bay vi li pou tout moun. Konsa tou, ou menm, ou fèt pou pare pou bay vi w pou frè w ak sè w. Di, oh, non, non, bagay la gen bay lavi ladan l. Non. Si w pare pou bay vi w pou yon moun, kisa ou p ap fè pou li? Si w wè l grangou, si w pare pou bay lavi, si w bay vi w pou li, ou kapab foure men nan pòch ou. Menm lè l ap fè w mal, nou la avè m? Gen de jan w foure men nan pòch ou pou ede yon moun, li fè w mal, men pa bliye, ou pare pou bay vi w pou li, e si se sa l gen bezwen, ou ba l sa l gen bezwen an. Men Bondye ki te ba ou l la ap ba w lòt. Ou fè Bondye w la konfyans nan nivo sa a, ou ede yon lòt moun. Lanmou sa a ki nan ou sa a pèmèt ke w ap gade moun avèk linèt Bondye. Pou wè kisa Bondye t ap fè pou yo. Epi ou menm, w ap fè l tou, w ap itilize talan Bondye met nan ou a pou fè pou yo sa Bondye ta fè pou yo, paske Bondye p ap desann sou latè vin sèvi lòt moun. Se mwen menm avèk ou ki se sèvitè Bondye. Yon moun pa annik rete konsa pou l foure men nan pòch li, l wè 500 dola. Men Bondye ap ban m 500 dola, l di mwen, beni sè entèl avèk sa. Beni frè entèl avèk sa. Beni ministè sa avèk sa. Epi si m obeyisan a la vwa de Dye, m di, Seyè, m pa konprann non, men, ou konnen, m ta plis prefere kenbe 500 dola sa pase m benyen nouvo cheve. Ah! Ooh, mesaj sa pa bon, mesaj sa pa bon, mesaj sa pa bon. Yeah, yon nouvo kostim, Seyè. Ou wè, m te gen dwa pran yon ti polo la pou. Seyè a, Lespri Bondye ki nan ou ap di, pa jwe avè m, ti gason. Pot kòb la bay misye. Epi w ap di m kisa w pral santi pa anndan lè w fin fè sa. Ou santi w alèz. Ou santi w byen. Paske w obeyi a la vwa de Dye. M te gen plis m te ka di, men m p ap di plis ankò. Epi, non sèlman w gen lanmou Bondye a ki nan ou pou travay Bondye, pou fè sa Bondye vle pou fè pou ministè travay li, men tou, sa w vin genyen, ou gen bon konprann. Ou ka parèt devan nenpòt sitiyasyon, epi w evalye sitiyasyon an, epi atravè Lespri Bondye ki nan ou a, ou wè sa k merite fèt. Ou wè sa k merite fèt. Se pa yon bagay nenpòt moun ka genyen, non. Se pa yon bagay nenpòt moun ka genyen. Bondye itilize w nan sans sa. Bondye plase w anndan legliz la, li mete w la pou yon rezon, pou travay pou li. Men pwoblèm ke nou genyen pi fò fwa, n ap chèche yon legliz ki ka rankontre tout sa nou, e ki pou rankontre bezwen nou yo. M bezwen yon legliz ki pou ban m sa. Legliz la sipoze genyen sa. Li sipoze genyen sa. Legliz la sipoze genyen komite sa. E ou menm, sa w pral fè ladan l? Si tout sa ou te gen bezwen yo deja la, sa w pral fè? Ou pral konsome. Paske gen yon pil moun ki anndan legliz, se konsome y ap konsome, yo pa pwodui anyen. Bon, gen, pa bliye non, se pa nan legliz bò isit la non. Pa benyen voye wòch sou mwen lè aprè mesaj la fini. Se pa avè w m ap pale. Se avèk lòt moun yo ki pa konn tande levanjil pa Kris la. Ki konprann ke lè l vin legliz la, se chita li vin konsome. Gen John Fitzgerald Kennedy ki te di yon deklarasyon, te fè yon deklarasyon politik, men nou kapab mete l nan nivo legliz. Li te di konsa ke piga w mande kisa peyi w ka fè pou ou, men mande pito kisa ou kapab fè pou peyi w. Wi, ann mete l nan nivo legliz la. Piga ou mande kisa legliz la ka fè pou ou, mande kisa ou menm ou kapab fè pou legliz la. Èske w reyalize kouman legliz nou yo t ap ye si kretyen te panse konsa? M parèt nan legliz sa a, m wè nesesite pou genyen yon gwoup dèzòm. Pa genyen deja? Enben, mesye, ann nou fè l ansanm. Konbyen gason ki gen la? Nou de? Enben, ann kòmanse a nou de a. Nou twa, ann kòmanse a nou twa a. Epi, anvan w bat je w, gwoup sa egziste. Men si w annik parèt, ou di, a, bon, mwen menm, se nan koral m konn chante, legliz sa pa gen koral, m pral chèche yon legliz ki gen koral. M kesyone konpreyansyon de pawòl Bondye. Paske kisè? Bondye te voye w nan legliz sa a. Paske l wè nesesite pou gen yon moun ki pou fè moun yo reyalize gen tèl bagay ki merite fèt. Olye pou fè li, ou kouri w al chèche youn ki tou pare. Nou kwè anpil nan tou pare. Se anpil glwa moun nan genyen pou l ap di w, m nan tèl legliz wi, m ale nan tèl legliz wi. Legliz mwen se yon gwo legliz wi. Gen menm 4000 moun wi. Vrèman. Nan 4000 moun nan, yo konnen w? Èske w egziste pou yo? Ou pa reyalize lè w al nan gwo legliz yo se konsa e brother yo rele w? Oubyen sister? Yo pa konn non w. Ou se sister ki te chita dèyè a, sa k toujou kwaze bra l la. Se konsa yo pale de ou wi. Yo pa konn ou. Men nou menm se la nou vle ale. E m ap fini, men m oblije di sa sou lespri m. Ou ayisyen. Men legliz ayisyen yo p ap sipòte l. Yo pral sipòte yon legliz ameriken. Mwen se nan legliz ameriken m ale, legliz blan m ale. Ou poko janm kretyen. Si Bondye te vle w ale fonksyone nan yon legliz ameriken, li t ap fè w ameriken. Bondye fè w ayisyen. Bondye fè w ayisyen. Li mete w nan yon kominote ayisyèn gen bezwen. Genyen bezwen. Si w wè w pa wè sa k merite fèt la, ede pou l vin egziste. Bon, si chak moun panse menm jan, lè yon moun fèk sot Ayiti, li pa pale yon mo anglè, nan ki legliz li prale? Bon, sa se pa pou nou, m ap kanpe la, paske m ka al foure tèt mwen nan fikilte. Sa m ba w se verite. Ou ka pa renmen tande l, men se verite. Bondye sove w pou w sèvi l. E li enpòtan, si w se yon kretyen toutbon, pou w mete tout ou menm pou sèvi l kote l plase w la. E si w reyalize w rive yon kote ou pap sèvi, poze Bondye kesyon, di, Senyè, kisa w vle m fè la a? Si se la w vle m ye vre, kote w vle m travay? Nan ki depatman w vle m travay? Epi mete tèt ou disponib. Epi anvan w bat je w, w ap wè ke Bondye ap sèvi avèk ou nan nivo ou pa ta janm panse pou glwa non l. Gras Bondye rete avèk nou tout.